M bay Izolan respè, m bay Fantom respè, m bay Wendy, m bay tout moun respè nan paj mwen an. Si w al gade videyo m 3 ane pase, m toujou di, e frè m, e frè m, m respekte m respekte paske m konnen misye fè yon bann bagay pou peyi l. Li renmen Ayiti anpil, li fè yon bann bagay pou peyi l, li se yon gwo non Ayiti, ou konprann? Tout Ayisyen, li fè tout pwogram Izolan, li te nan barikad, li fè yon bann gwo bagay. So m ba l respè l. Ou konprann? But, Blaze One, se frè m li ye, se l avè m kounya. L avè m. E frè nou ye. Ou konprann? Nou ansanm. Ou konprann? Blaze One pa yon moun ki renmen respike, ap fè diskisyon, ap fè bif a moun. Paske yon moun pa ka fè bif a Blaze One de mizik. Ou pa ka fè bif a Blaze One de mizik. So, si w pa ka atake yon moun a mizik, a kisa ou pral atake l? Ou pral atake l avèk moral li. Ou konprann? So, pou rezon, m pale a Blaze One, m tande Blaze One, m wè entèvyou Blaze One fè a, m renmen entèvyou a. But, e pa, Blaze One pa fè bagay konsa. Si m te gentan pale a misye, m t ap di l, li pa gen pou l reponn. Li pa gen pou l reponn paske te m di w, nèg sa yo te zanmi lòt on lè, yo te bon zanmi. Yo tout sot Ayiti. Tout moun e viv yo dèyè viv, y ap chèche viv. Ou konprann? Gen yon bann moun ki fè yon bann bagay pou Izolan tou. Wyclef fè yon bann bagay pou Izolan. Gen yon bann moun ki fè bagay pou li. Gade, anvan w te gwo, ou te piti. Anvan w te vin gwo, ou te piti. Gen yon lè, misye te piti tou. Li t ap mache, li fè mizik, moun renmen l, bagay konsa, kounye a bagay yo bèl. M renmen wè sa. But gen yon bagay Izolan fè m pa renmen. M pa respekte sa. Ou konprann? Paske m te gade misye kankou yon gwo bòs li ye, Ayiti, yon nèg ki fè, ki gen yon bann moun dèyè l, ou konprann? Nèg, moun lari yo avè l, moun pèp la avè l, tout moun. So, si w fè yon bagay pou moun lontan, ou pa sipoze ap pale de sa kounye a. Ou te gen tout tan pou pale de sa. Nèg la fè yon chante ki rele Kraze Lit la. L ap pale de moun ki kraze lit la, tout Dimitri, tout vòlè, tout kaka ki Ayiti t ap fè. Si se pa yon vòlè, ou pa sipoze fache. Si w pa t fè anyen mal, ou pa sipoze w fache. Nèg la e mizik li fè, se yon powèt li fè. Li pa t atake w. Li pa t atake Izolan. M tande mizik la. Izolan kraze lit la. Ok, li ka, yon moun ka panse sa y ap panse. Bon, m gen frè, m gen frè, m gen zanmi, m ka panse vòlè yo ye. Ou konprann? M ka, m mete l nan mizik, but m pa di non, m pa t atake w. Kòmsi misye pa t atake misye. Ou konprann? So, pou w vini nan entèvyou, ou konprann? W ap fè entèvyou, w ap di, e men menm ki te fè sesi, men menm ki te fè sela. Si misye se yon gwo bòs li ye, l ap konprann sa m ap di a. Kòmsi, e kòmsi men menm, si nan 5 an, men m a Blaze One, nou batay, nou gen yon diferans, nou pa panse menm jan. Epi m vin la, m di nou tout bagay mwen fè pou misye. Ou pa sipoze respekte m apre sa. Ou konprann? Paske sa se yon bagay, yon bagay moun, si m pi gwo ke ou, m p ap pale sa m fè pou ou. M p ap pale sa m fè pou ou, m p ap pale w mal. Paske nou te zanmi yon lè. Paske te m di w, lè Blaze, lè Izolan, si sa t verite m pa konnen, m pa t la. But si misye te, si sa te vre, li te met album, li te met album Blaze One deyò lontan. Ou te fè l avèk yon bon kè. E sa pou chanje moun, men m chanje moun, lè, si m fè yon bagay pou ou, lè m te fè l la, m te fè l avèk yon bon kè, but si nou vin pa byen ankò, bagay pa bon, w al fè wout ou, m al fè wout mwen, but nou respekte lòt. Paske m konnen Blaze One te toujou respekte Izolan. Ou konprann? Paske sa l ap fè a, misye se yon moun, li p ap batay avè w avèk mizik, paske l ap kase bouda w nan mizik. So, si l wè w ap fè sa w ap fè a, l ap respekte l. Li ka, menm si l pa renmen l, li renmen l, l ap respekte l. But li, ou p ap janm wè Blaze One al fè yon entèvyou ap pale de yon lòt nèg. Ou pa gen pou fè sa. Gwo bòs pa fè bagay konsa. E sa sèlman m wè nan entèvyou Izolan m pa t renmen. Epi m ap di sa, ou konprann? M ap di sa avèk zye m. M ap gade nan kamera sa, m pa t renmen sa menm. Paske se yon nèg, m te di nou m toujou ap bay love. M toujou ap bay sipò. Menm si m pa konnen si sipò a menm jan. Si misye panse de mwen menm jan, but m konnen l respekte m, m respekte l tou. But nèg la avè m li ye. Ou konprann? Avè m li ye. So, e de granmoun nou ye, n ap met granmoun nan bouda nou, n ap fin pale sa n ap pale a lòt la, epi tout moun ap mache, ap fè gwo mizik nan lari a, al reprezante HMI la, paske moun yo yo menm, yo bezwen bagay sa kontinye. Yo bezwen bagay sa kontinye. Tout moun konnen men Blaze One se yon nèg, yon nèg ki gen moun dèyè l tou Ayiti. Ou konprann? M dèyè misye, li gen moun dèyè l Ayiti ki ap sipòte l. Anpil moun renmen Blaze One. Izolan gen yon moun, gen yon bann moun dèyè l tou. Li gen nèg lari dèyè l, li gen nèg, m pa konnen, yon bann moun renmen misye Ayiti. So, Ayiti twò piti pou 2 gwo non, pou 2 gwo non ap fè bif. Pa gen ase kòb nan HMI la pou tout nèg sa yo, pase 2 moun. Kounye a, tout fanatik yo pral gen pou yo pran youn. A, ki moun m ap kwè? M ap kwè Blaze One oubyen m ap kwè Izolan? E pa sa, e pa poutèt sa Desalin te mouri. Ou konprann? But men menm, m p ap pale mal de Izolan. M p ap pale mal de Izolan poutèt li gen yon ti bif. E ti bif mwen rele l. Mwen rele ti bif. De nèg ki te zanmi lòt, kounye a yo, you know, youn di yon pawòl, lòt la di yon pawòl, kounye a y ap pale. Se kòmsi frè w, si w gen 5 frè, ou wè 2 frè deyò ap batay. Ou p ap kouri deyò w al fout youn yon kout pwen. W ap tann, w ap tann yo fin batay, epi kounye a nou ka al manje, nou ka zanmi, nou ka kontinye fè mizik. But Ayisyen an li menm, ou wè tout moun anba paj Izolan, anba paj Blaze One. Sa nou ta bezwen? Nou ta bezwen youn tiye lòt? Kounye a n ap, sa nou ta bezwen? E pa konsa bagay la ye. But e konsa Ayisyen ye. Yo renmen bif. Yo renmen bif. Yo renmen moun. Konprann, paske nèg sa yo, papa, yo toulède nan lari a. Yo toulède Ayiti. Yo tout gen moun. So kounye a men, sa m ta swete, m ta swete bagay sa fini. Ou konprann, bagay sa fini vit. But Blaze One, fò m respekte misye, e frè m li ye, m pa ka antre, pran pòz. Ou konprann, hey, sa k gen la? Ou konprann? Epi menm jan avèk Izolan, m pa ka kouri al joure misye, paske m p ap fè sa, m pa moun konsa. Depi m ba moun respè, m ba w respè. E sèl ou menm ki ka retire respè sa m ba ou a. So m ap kite nèg yo fè sa y ap fè a, pale. Si yo vle, si y ap pale kaka nan mizik, yo toulède al fè mizik, al kraze bouda lòt, sa ka fèt. But depi bagay la pa vin pi gwo ke sa, kòmsi moun pa vin, pa voye moun dèyè lòt, pa al dèyè fè zak avèk lòt, m oke. Ou konprann? But si bagay la al vin pi fò ke sa, bagay la pase mizik. E lè sa, ou konprann? E lè sa, ou konprann? Fò lè w nan yon ekip, papa, menm si pye w kase, w ap jwe pou yon sèl ekip, ou pa ka jwe pou toulède ekip. M pa yon nèg ki jwe pou de ekip men menm. M jwe pou yon sèl ekip. Ou konprann? E Zoe SME. E Blaze One. Ou konprann? Blaze One. Ou konprann? M avèk misye. Menm si w te tande ti kaka, m pa konn non misye, m p ap di non l ankò. Lè n te fèk pale ap di Haitian Fresh bezwen itilize. Haitian Fresh, kisa Haitian Fresh pa bezwen nan okenn moun. Haitian Fresh bezwen drapo a moute. Haitian Fresh bezwen fè yon bann moun milyonè, fè yon bann moun fè kòb. Ou konprann? M ap di nou bagay nou pa menm konnen. Depi Blaze One, Blaze One, yo pran Blaze One pou menm 20 pwogram. Tout kòb Blaze One e kòb Blaze One, Haitian Fresh pa pran yon dola. Haitian Fresh pa vle yon dola. Paske m bezwen Blaze One vin milyonè. Ou konprann? Chèk m pran pou misye a, pou Adidas la. Ou konprann? Kòmsi men jan bagay la ye a. Nou ka met rad Adidas. M gen Adidas pou mwen, sou mwen kounye a. Yo peye m pou m met rad yo. M ka met sa m vle. M ka met sa m vle. Kòmsi ou wè LeBron James avèk Nike, but gen de rad Lakers yo mete, li gen Adidas ladan. Ou ka met lòt rad. Moun yo voye menm 20 bwat lakay mwen, Adidas. Yo voye menm 20 bwat. Pifò sa yo ban mwen, m bay moun yo. M bay tenis, m bay rad, tout bagay. So yo peye m. Epi Blaze One avè m. Ou konprann? Lè Blaze One pral lekòl, li pral aprann anglè. M bezwen misye moute kòm frè m, e pa jis mizik sèlman. Mizik la, e pa yon bagay misye bezwen moun pou ede l ladan l. Li ka fè l. Blaze One pa, e pa yon nèg chich. Ou konprann? M konn di misye men 10 000 dola, men 20 000 dola, li pa, misye pa kyè de tèt li menm, e de lòt moun li kyè. E Ayiti l al fè transfè. Fanmi l. Moun Ayiti, nèg Ayiti, nèg t ap sipòte l yo. Nou voye transfè pou nèg sa yo toutan. E kalite kè sa a misye genyen. Depi l gen ti bòz li, li rilaks, l ap fè gwo mizik, li bon. Se yon bon nèg li ye, m di nou sa. Ou konprann? But si yon moun te konn Blaze One lontan, lontan, epi nou gen ti pwoblèm nou kounye a, paske yon sèl bagay ki nan tèt mwen, nou te zanmi, nou te renmen lòt, nou te avèk lòt. E sa k nan tèt mwen sèlman. So, sa m ap met nan tèt mwen, e poukisa, pou ki rezon Izolan te renmen Blaze One lontan? Pou ki rezon Blaze One te renmen Izolan yo tan? Yo te pale a lòt, yo te ba lòt respè, kounya ou wè nèg la siyen, nèg la nan lari a ap kraze, ap fè gwo bagay, epi kounya ou fè yon entèvyou, w al di sa w te konn fè, kòmsi ou dèyè met pye w sou misye, ou dèyè moutre ou pi gwo ke misye. But, nan entèvyou la, ou pa t sipoze di, ou konprann, granmoun ou ye, ou ka pale jan w vle. Ou pa t sipoze di sa w fè pou nèg la, man. Ou konprann? Paske gen yon bann moun ki fè pou ou tou. Ou konprann? Si yo vin nan entèvyou, al di sa yo fè pou Izolan. Ou konprann? Li pa parèt bèl, li pa parèt bèl pou ou tou. Ou konprann? Nèg la se yon nèg papa w. Nou te travay ansanm, nou travay ansanm. Ou te ka rele nèg la, pale avè l. Si apre nou pale, nou pa renmen lòt. W al fè wout ou, misye al fè wout pa l. E konsa bagay la te sipoze fè. Ou konprann? Menm Blaze One, Blaze One reponn. Ou konprann? Ou ka wè entèvyou a, ou ka wè nan kè nèg la. Bagay la fè l mal.